Wi mezanmi, pou m kontinye avèk menm bagay e kote moun ap di w konsa ke, oh, lè w gen yon pwoblèm, ou pa sipoze adrese moun pou moun pa repwoche w, pou moun pa sesi, pou moun pa sela. Ki moun ki pa repwoche moun sou tè a? Ki moun ki pa repwoche moun? Gen moun ki pa janm repwoche moun sou tè a? Hein? Menm nan labib, w ap swiv gen egzanp. E gen egzanp kote ke e Bondye montre nou li regrèt dèske l te fè nou menm lòm a limaj li, pou jan nou menm lòm, nou lage kò nou nan tenten, nou lage kò nou nan voksal, yon pakèt bagay nou fè ki pa nan volonte Bondye. Ou konprann? Epi pou jwenn yon lòm parèy ou ap preche w, ap rale zòrèy ou, ap ba w konsèy, ap di w rete rete w la, rete rete w soufri, rete rete w mouri, e pou moun pa repwoche w. Ki moun ki pa repwoche moun? Menm moun k ap di w pa mande moun, pa adrese moun nan, li menm tou, li se yon repwochan. Menm moun k ap preche, k ap di w pa sesi, pa sela, li menm tou l repwochan. Gen de bagay l ap fè pou ou, w ap jwenn li gen yon zanmi, yon fanmi, yon moun kèlkonk li byen avè l, l ap di l sa. L ap di w wè jan entèl, jan l te ye a, se mwen ki ede l wi, se mwen ki sesi, se mwen ki sela. Paske lòm renmen glwa. Lòm an jeneral renmen glwa. Pou kèlkanswa rezon yo renmen glwa, yo renmen montre moun se yo menm ki se senyè. Yo renmen montre moun se yo menm ki se mèt e senyè. Paske lòm nan an jeneral, e pou yon rezon pou yon lòt, gen moun e pou yon rezon pou yon lòt, li toujou renmen pou l monte tèt li. Pou l di, si w wè entèl rive nan nivo sa, si w wè entèl sesi, si w wè entèl sa, se akoz de mwen menm pou moun ka pale de li, pou moun ka wè l antanke tèl. Ou konprann? Se konsa. Pa egzanp, gen moun, pou yon rezon pou yon lòt, e yo chwazi di yo p ap pran èd nan men moun, pou moun pa repwoche yo, pou moun pa gade yo mal, pou moun pa pran yo pou nenpòte ki. Se paske yo menm tou, lè yo fin fè yon bagay pou yon moun, yo fin ede yon moun, oubyen yon moun nan bezwen yo kanpe avè l, pou kèlkanswa rezon an, yo rele yon moun, yo fè moun pou moun nan. Paske mwen menm pèsonèlman, m toujou di tout moun sa. Prezidan aktyèl la ki nan peyi kote m ap viv la la, malgre w wè, malgre w wè, li anmède tout moun, w ap wè gen anpil moun l ap bay repwòch e gen anpil moun k ap ba l repwòch tou. Se pou m montre w. Bon, si milyadè, milyonè, bilyonè pa pè repwòch, e pa mwen menm k ap fè efò, paske mo malere a m pa renmen itilize l. E pa mwen menm k ap fè efò gras a Dye pou m pa ta jwenn repwòch, pou m pa ta fè moun repwòch, se lòm mwen ye. Ou konprann? Se sa k pral ede m avanse. Gon bagay tou, repwòch la gon bagay. Ann di kritike pou chanje a kritike pou detwi, se de bagay. Lè w kritike yon moun pou l chanje, se lè w wè moun nan ap viv nan yon fason, ou wè moun sa gen potansyèl, moun sa kapab, li gen mwayen, e oubyen tou moun nan, ou wè moun nan gen potansyèl, men li pa ka wè konesans sa l genyen, li pa ka wè potansyèl sa l genyen, li pa ka wè nivo sa l genyen an. Ou menm sèl fason pou fè l chanje, si ke ou wè l pa vle chanje, tout sa w fè l, ou pale avè l, ou voye moun pale avè l, ou wè l pa vle chanje, ou oblije itilize yon repwòch pou pèmèt moun sa kapab chanje, pou moun sa avanse. Men, lòt la li menm ki kritike pou detwi, se nan ki sans? Ayisyen nou yo fè sa anpil. Ayisyen nou yo pa kritike pou chanje, yo kritike pou detwi. Yo repwoche w pou detwi w. Nan ki sans? Moun nan pou yon rezon pou yon lòt, li gen yon anbisyon san parèy. Ann di ke pou yon rezon pou yon lòt, ou yon moun nan yon bezwen. Yon bezwen ekstrèm. Epi, bon, ok. Ann pran egzanp, dosye e pwogram Biden nan, m ap pale pou moun ki Etazini. Gen lòt moun nan lòt peyi yo tou, ki gen tankou gen pwogram, epi yo chwazi antre yon fanmi, yon zanmi, yon moun menm yo pa rekonèt, yo antre l. Just pou yo ka ede moun nan. Ou konprann? Epi britsoukou pwogram nan parèt. Moun nan podyab, swa l anba TPS, oubyen tou, li gen rezidans, oubyen l gen citizen. Lè l gade mizè Ayiti, mizè bagay yo dèyè a, li di kèt. Prezidan vini avèk yon pwogram k ap ede moun antre vin travay pou 2 zan, apre sa pou moun yo tounen lakay yo, si yo pa vin gen yon estati legal nan peyi a. E ban m ede moun sa, ban m kanpe a moun sa, ban m fè yon jan pou moun sa. Ban m ede l. Ou konprann? Epi moun nan ale, li fè aplikasyon, oubyen l peye yon moun pou fè aplikasyon pou ede moun nan, pou moun nan kapab vin pa bò isi, vin travay. M pa pale de moun ki fè moun abi yo, non, m ap pale moun ki gen kè yo, moun ki ede moun a tout kè yo, tankou mwen menm pèsonèlman, gras a Dye, m pa fè djòlè. Se yon reyalite. Tout antouraj mwen konn fason m konn tanperaman. Se mwen, m ede moun anpil. Gras a Dye. A tout kè m, san bezwen, san ipokrizi. Malgre majorite moun mwen ede, yo toujou kritike m pou detwi m. Men yo pa kritike m pou ede m chanje non pi devan. Yo kritike m pou detwi m. M pa kont sa. Paske lò ap toujou jwenn dife. Mango mi ap toujou jwenn grenn wòch k ap voye sou li. M pa kont sa. Pye bwa ki gen mango mi ap toujou jwenn wòch ap tire sou li pou keyi grenn mango l yo, men yo p ap janm ka lage pye bwa atè gras a Dye. Paske se Bondye ki plante l, rasin li fon e anpil. E sa k fè m p ap janm sispann fè byen nan vi m. Epi w wè moun sa a, pou yon rezon pou yon lòt, ou antre l. Ou mete tout ou menm, ou fè tout sa w kapab. Gade, ou mete tout ou menm. Gen moun ki konn desann Ayiti, al chèche moun yo. Gen moun tou ki fè tout sa yo kapab pou moun nan. Bay moun nan kay, ou lè moun nan vini, pran swen l. Menm lè se pou 1 mwa, 2 mwa, 3 mwa, valè tan moun nan kapab. Li sipòte moun sa. Fè papye travay pou moun nan, chèche travay pou moun nan, mete moun nan travay. Tout sa, fè tout sa l kapab pou moun nan. Viv avè l. Oubyen tou, moun nan ap soti Brezil, Chili, epi l pa gen kote pou l desann, kòm moun nan w te rekonèt li, pou yon rezon pou yon lòt, ou di bon, m chwazi pran moun sa bò kote m, pou m kapab ede moun sa avanse, ede moun sa pwogrese, ede moun sa e rive lwen. Sa se sa k nan tèt ou. Epi pandan moun nan vini, w ap panse, kijan w te kapab fè pou kapab ede moun sa a vin genyen yon estati stab nan peyi a. Paske w konnen se yon pwogram 2 zan, e nenpòt prezidan k monte, yo ka koupe pwogram nan, sa ka rive si moun nan pa gen yon lòt estati, m ka konprann sa. Ou konprann? Epi w ap swiv se menm moun sa yo, pandan ke ou menm ou fè tout sa, ou gade, ou ede yo a tout kè w, san ke w pa bezwen anyen nan men yo. W ap swiv se menm moun sa pandan l lakay ou, l ap fè salòp, l ap fè malpwòp, w ap rele dèyè l paske l ap fè salòp, l ap fè malpwòp, li gentan wè w tankou yon moun ki mouri. Li gentan panse pou l elimine w. Li gentan panse pou l detwi w. Li gentan ap rele X, Y. L ap fè videyo lakay ou. L ap montre jan w ap viv. Gade, tout ti detay k ap pase lakay ou, l ap rakonte deyò. Epi lè l wè w, l ap ba w bèl dan. L ap griyen dan avè w. Ou konprann? Epi ou menm, podyab, ou fè kòmsi w pa wè, ou toujou kontinye ede yo, a tout kè w, gras a Dye, san ipokrizi. Ou wè moun sa li menm l ap still kritike w. Li kritike w a antouraj ou, li kritike w a fanmi w, a menm pwòp madanm ou, pwòp mari w, pwòp pitit ou. Paske mwen jwenn sa mwen menm. Yo kritike w. Gen de fwa yon moun ou tande l di yon bagay, ou poze tèt ou kesyon, èske e vre entèl di tèl bagay? Fò m ta tande vwa moun nan vre, fò m ta wè videyo l pou m wè èske se li vrèman vre ki gen ase kouray ki di pawòl sa a. Paske m twouve sa trè biza. Yon moun ki te nan mal, ki pa t janm antre nan biwo transfè, ki pa t janm gen espwa yon jou li ta monte avyon. Bondye itilize w, ou bliye tèt ou, ou ouvri kè w bay moun nan, pou moun nan kapab rale yon souf, pou l vin travay, pou l vin rive nan yon nivo. Epi w wè se menm moun sa a k ap kritike w ni nan do w, ni anfas ou, ki rayi w, ki vle detwi w ak lang li. Li wè w nan peyi a pandan yon ti tan, sèl bagay ki nan tèt li, otomatikman, swa prezidan peyi a oubyen y ap voye w tounen, y ap bagay, pou tou ale ansanm avè l. Tandiske l bliye ke se ou menm Bondye te itilize pou kanpe ansanm avè l. Ou wè pandan gen de peyi la, pandan w wè prezidan ap voye moun ale konsa, moun ki t anba tps, ki te aplike pou moun antre nan pwogram Biden, moun yo tou kontan tou wi pou yo tounen a moun yo. San ke yo pa rann yo kont se moun sa a, si moun sa a tounen Ayiti lavi yo fini non. Gen de moun nan fanmi l, li pa t janm konn antre nan yon biwo transfè non. Dola ameriken se nan men moun li konn wè l wi. Menm biwo transfè, l pase devan biwo transfè a konbyen fwa? Li pa janm ka antre ladan l non. Men li rive Etazini gras a Dye, non sèlman l ap antre nan biwo transfè e l ap voye transfè a ale. E sa k pi mal, gen de moun menm Ayiti, menm yon bekàn yo pa t genyen non. Otomatikman yo rive Etazini, yo ka achte machin lemwa, yo ka achte yon machin dezyèm men pou 2, 3, 4 mil dola, 5 mil jiska 10 mil dola nan peyi kote y ap viv la. Ou konprann? Se menm Ayisyen sa yo wi. Lè ke ou wè ou rale yo soti nan mizè kote yo te ye a, w ap ede yo. Sa fòk ou veye tèt ou. Se menm yo menm k ap detwi w. Se menm yo menm k ap fini avè w. Se menm yo menm ki pral di ou pa t fè anyen pou yo. Se menm yo menm pou yon rezon pou yon lòt, yo te gentan konnen ki nimewo pou yo fè pou yo rele lapolis pou ou. Pandan ke w ap egzòte, w ap di yo men kijan lwa peyi a fonksyone, men kisa pou yo fè, men kisa pou yo pa fè, w ap jwenn se menm moun sa yo k ap di w konsa ke o, yo te, o, e pa konsa tèl bagay fonksyone, se konsa, pa gen moun k ap vin sòt yo, yo sot nan peyi yo tou granmoun. Se menm moun sa yo, yo bliye ke 2 zan avan, 3 zan avan, 10 zan avan, 5 an avan, jan yo te konn ap sipliye yo pou fè yon bagay pou yo, mizè a di pou yo, yo pa wè, yo pa wè anwo, yo pa wè anba. Epi w wè, annik yo pile tè a ba w, yo kòmanse travay. Biw, sa w tande a, bon, genyen yo menm ki tèlman anraje, pandan w wè yo kòmanse travay, yo tou kite kote yo te ye a. Yo di w granmoun pa ret a granmoun, m p ap pran repwòch nan men moun, moun repwoche m twòp. Se lè sa yo wè w gen defo, se lè sa yo wè w gen tout kalte bagay. M konnen gen anpil moun vrèman vre, yo mal tonbe. Men konsa tou, gen anpil moun ki byen tonbe, ki rann moun kote ki pran yo an, anpil remò. Yo rann moun sa yo gen anpil regrè. Gen moun ki di yo p ap janm antre moun nan peyi kote y ap viv la, m pa kont yo. Paske moun yo bay pwoblèm vre anpil ladan yo. Se pou m montre w moun k ap di w konsa, e piga w, si w gon pwoblèm, pa adrese moun, pa sesi. Non, mwen menm pèsonèlman k ap ede moun, m pa pè repwòch, kite mele m. M adrese yon moun nan yon bezwen, yon moun repwoche m zafè w. M ap toujou rele entèl, m ap toujou rele entèl, m ap toujou moun mwen ye a, m ap toujou avanse. Okontrè w menm se anba w ap toujou ye. Paske anpil moun bliye, lè yon moun ede w, ou chwazi ba l repwòch, ou chwazi kanpe anfas li, se tèt ou w ap detwi. Paske lavi a se yon lekòl li ye. Si w pa chwazi fin fè klas la, w ap tounen refè klas la ankò. E menm jan avèk yon moun ki desann lakay yon moun, l ap pran imilyasyon, l ap pran desepsyon, l kouri kite kay la. Se vre, ou pral rale yon souf, men aprè sa, 2 zan aprè, 3 zan aprè, w ap retounen nan menm imilyasyon ankò paske w pa t chwazi fini klas la. Sa k fè m toujou di, Bondye, tout sa k rive m nan lavi, ban m fòs ak kouraj pou m kab sipòte l jiskaske m pase klas la. Ou konprann? Mezanmi, nou youn ede lòt, tande. Afè sa, kite vye pawòl sa yo, pawòl sa yo p ap mennen ankenn kote.